2025, nou pa ka pran, nou pa ka rann ayewopò entènasyonal kòmsi nou te an 1915. Il fo ke nou fè l lè yon moun parèt ladan l pou li desann nan yon ayewopò. Demen si Dye vle prezidan ap vini pou nou chanje non ayewopò an ayewopò entènasyonal e Antoine Simon Descayes. Vwala madam mesye èpòt Antoine Simon Descayes nan reparasyon madam mesye kote èpòt sa li menm ki pral yon èpòt entènasyonal jan nou kapab konstate l nan videyo a la ebyen madam mesye gen anpil reparasyon kap fèt nan èpòt la kote m pral fè nou tande premye minis lan li menm ki tap pale kote yo pral inyogire manm CPT yo pral inyogire èpòt sa pou se yon èpòt ki pral entènasyonal gen anpil reparasyon ki pral fèt nan Okay madam mesye an nou tande ansanm. Nan li rive definitivman ayewopò Okay la pral entènasyonal. M konnen w pral mande èske batiman an ap koresponn, èske lokal la ap sifizan, èske perimèt la ap adapte ansanm avèk yon ayewopò entènasyonal. Men m ap di w, selon OACI ki se Òganizasyon de Lavyasyon Sivil Entènasyonal, pou yon ayewopò vin entènasyonal li pa depann de ni gwosè ayewopò a, ni kantite liy ayeryen k ap opere sou li. Men pito, li dwe reponn ansanm avèk kritè sa yo. Premyeman, li dwe gen yon tèminal entènasyonal ki gen ladan li yon sèvis de dwàn e dimigrasyon, yon sant medikal dirjans oubyen yon zòn de karantèn. Li dwe gen ladan li tou yon pòs de kontwòl de sekirite. La a, nan espas sa n ap gade a la a, nou konnen premye ayewopò nasyonal sa ke yo te genyen ki se te yon ayewopò rejyonal ki te inogire le 7 me 2005 pa ansyen premye minis Gérard Latortue. Jodi a, 20 tan apre, li pral entènasyonal, li pral dezòmè se pral ayewopò entènasyonal Antoine Simon Descayes. Pa bliye yo te ba l pote non dizuityèm prezidan Dayiti a, ki se François Antoine Simon, paske se youn nan prezidan ou ankò se prezidan ki te pi eklere ke nou te genyen. Poukisa yo di se te prezidan ki te pi eklere? Se paske se premye prezidan ki te vini ansanm avèk elektrisite epi ki te fè machin rantre pou la premyè fwa ann Ayiti. So, jodi a, 20 tan apre, ayewopò a pral dezòmè ayewopò entènasyonal dè Kay. Nou konnen Ayiti genyen aktyèlman nou genyen 2 ayewopò entènasyonal. Se ayewopò Pòtoprens lan, ki se ayewopò Toussaint Louverture, apre sa gen ayewopò entènasyonal di Kap Ayisyen, ki se o Kap Ayisyen. Men jodi a, ayewopò dè Kay la, nou kwè ke l pral pase de katriyèm pozisyon jiska twazyèm pozisyon nan ran ayewopò ann Ayiti, paske se pral twazyèm ayewopò entènasyonal peyi a pral genyen. So, m pa ka tann pou m mennen w al vizite kòman travay yo ap avanse depi plizyè jou, depi plizyè semèn, travay yo pa kanpe, travay yo pa sispann, lajounen tankou nan nwit, travo piblik pa kanpe, travay yo ap avanse pou yo kapab fè inogirasyon. So, direktè AAN nan debake, minis travo piblik debake pou yo vin enspekte travay la, pou y al inogire travay la. So, m pral fè w tande minis lan ki pral pale pou l eksplike kisa pwojè a ye, kisa plan an ye, kisa plan travay la ye, kisa definitivman yo pral fè. Aktyèlman nou gen la ki potko fèt a 1300 mèt. 1300 mèt. Nou te gen yon lajè de 25 mèt. Donk se ke n ap gen, n ap ogmante ladann 500 mèt. Ke w ap wè Rob et Fils ap travay la. E lajè la tou n ap pase de kantite la pou nou rive jiska 30 mèt. Donk ki ka pèmèt yon tip davyon poze ladan, men tout gwo gwo Boeing 737 yo poko ka poze. Men sa nou gen nan tèt nou se rann ayewopò a jiska 3 kilomèt pou l vin vrèman yon ayewopò ki ka resevwa kèlkeswa avyon. E pou nou fè lajè pis la jiska 40, 40, 45 mèt. Aprè ke nou te fin inogire Port du Sud la, Prezidan Voltaire te rele m, li di m konsa ke aktyèlman minis osi se ayewopò dè Kay pou nou rann li entènasyonal. Donk otomatikman ke nou te mete nou te fè dilijans avèk direktè AN, Conftac, e aktyèlman la si nou gade sou sa n ap wè gen dè travo ki an vwa dachèvman. Donk demen si Dye vle prezidan ap vini pou nou chanje ayewopò entènasyonal e Antoine Simon Descayes. Ayewopò entènasyonal li mande yon pakèt bagay. Li mande fok ou gen imigrasyon, il fo ou genyen ladwann, ou gen tout pakèt sa yo. Donk lesansyèl se ke n ap kòmanse apati de demen pou nou di entènasyonal e AAN ap gen enstriksyon pou l sanse mete tout bagay sa yo youn pa youn pou l ka vin rann li entènasyonal reyèl. Sa vle di pou ka gen avyon k ap vini. Ok, paske yon ayewopò pou l entènasyonal li mande yon pakèt bagay ladan l pou sètifye tout bagay sa yo. Men otomatikman ou mete l entènasyonal, menm anviwònman an tou pou rann li safe. Donk, li pa yon bagay kòm ki ka pran di vwa di demen l pral fèt. Men sa ki esansyèl pou mwen se ke ayewopò a li entènasyonal e m di konsa ke avan ane a fini w ap wè premye avyon poze sou li, pou m pa di w avan Pak. An 2025, nou pa ka pran, nou pa ka rann ayewopò a entènasyonal kòmsi nou te an 1915. Il fo ke nou fè l lè yon moun parèt ladan l pou lè li desann nan yon ayewopò. Donk tout pakej, ponpye, polis, pou l genyen dwàn, imigrasyon, pèsonèl la tou, il fo ke nou genyen yo. E bagay sa yo pa ka fèt d'un kou, se gradyèl pou yo fèt, gradyèl pou yo fèt, ok. Dènyèman m te vin la avèk yon reprezantan JetBlue kay Pòtoprens. Il y a petèt konbyen semèn ankò a? 3 semèn. 3 semèn nou te vin la deja. Men èske avyon JetBlue ap ka ateri soti Etazini vin Okay dirèkteman? Sa depan de ki tip davyon. Pwojè a la deja? Ah wi, wi. Èske tout bagay vote nan finans? Wi, silvouplè, men yon ayewopò pa de bout. Yon ayewopò, lè w ap fè l, ou gen apò bayè, apò moun k ap ede nou. Lavi gentan kòmsi pale avè l. Semèn dènyè m te Okap, m rankontre reprezantan de la vil la epi pou Karayib la, nou pale de ayewopò a. E gen yon etid ki pral fèt, ok, pou n ka kòman pou n ka avanse ladan l. Disi septanm, y ap gen pakej pa yo ap kòmanse prepare. Yon mesaj pou tout dyaspora ki ta renmen rantre nan sid lakay yo, nan gran sid la, se kisa l t ap ye, mesye le minis? Bon, mesye Kobyen, lè yon moun sot Etazini, kèlkeswa kote, pou l desann Okap, pou l pran yon lòt avyon pou l rantre Okay, li ekstenyan. Ok? Donk koulye a nou di dyaspora, yo kòmanse rele m tou. Ok? Se pou m di ke madanm mwen se moun Okay. Sa m pou di nou. Se ke m gen yon devwa pou m fè. Dakò? Donk se ke dyaspora, m ap tann li la. M ap tann li la yo pou yo kòmanse, olye yo pase pa Okap, pou yo sanse vin desann Okay, epi yo ka devlope le gran sid. E se pou m di nou konsa ke nan travay n ap fè la, nou antre pati sosyete sivil la ladan pou ki akonpanye nou nan travay sa. Paske yon gwo travay li ye, paske ayewopò la gon sèl pis la, yon sèl vwa. Petèt alavni gen dwa 2 vwa. E mwen menm m prevwa deja pa rapò a teren ke nou genyen an, se yon ayewopò ki ka youn nan ayewopò k ap pi gran nan peyi a. Donk se ke n ap fè l, n ap kòmanse an 2025. Donk se yon ayewopò aprè ke lè w pati lè w entènasyonal, ou wè chak jou ap fè travay nan ayewopò. Chak jou. Donk pa panse ke ayewopò ap fini, lè fin kanpe, non. Chak jou ap fèt, sa depan de evolisyon k ap fèt nan zòn. Ok? Dakò mesye? Mèsi. Bon, konnen ke ministè travo piblik lan li la, nou menm antanke reprezantan egzekitif lan, li nòmal pou ke nou te vini akonpanye minis lan epi pataje, fè echanj dide avè l tou kòm minis. Epi paske ou konnen gen yon bann travay enfrastrikti pase, kòm nou sot pale yè a la tronson wout de Kay Pò Sali, li nòmal pandan ke l la a, li tou ban nou kèk ide de li, sinon se mwen menm tout nou ta pral mande kilè minis lan pral vini pou l fè entèvansyon sou li. Men jodi a li la, nou wè l an pèsòn, li ban nou kèk ide de li, sa pèmèt mwen menm li dechaje m, donk se de kesyon ke nou te ka poze l. Sa bi vizit lan se pèmèt ke minis lan la nou akonpanye l antanke reprezantan egzekitif la epi echanje ide avè l, sosyete sivil la yo te la a tou, ansanm nou te nan yon ti reyinyon la nou pataje kèk ide, nou gen plis nou gen yon limyè oubyen yon ide de kisa k genyen la kòm chantye e ayewopò a nou wè l nan chantye la e se nòmal pou ke nou te la pou n te pataje, gade ansanm kisa k pou fèt e ke nou menm pou n bay popilasyon an yon minimòm deksplikasyon lè yo n ap genyen pou nou rankontre avè yo epi pou nou eksplike yo sa k ap pase, sa k genyen la pou fèt an tèm de chantye ki genyen pou fèt la. Se pou m di nou travay yo ap avanse a gran pa paske e yon travay ki kòmanse semèn pase, si nou frekante plis la n ap ka wè ki tout bagay ki fèt, nou ka gade baryè a la, nou wè tout sa ki fèt deja e nou panse ke se yon lanse ki p ap rete nan wout e n ap la akonpanye ekip ki ap fè entèvansyon an, ki se Vobefis, n ap akonpanye l epi jiska finisyon. Di nou non esperans ou. Bon. Piske minis ou la. Bon, esperans mwen, minis mwen la, sa vle di m panse ke fòs mwen double, paske depi minis mwen la, sa fè valwa m, paske li gentan chaj yo, tout chaj ke pou m ta pran, l gentan bay yo, epi nou menm nou, n ap tann, n ap tann rezilta. Nou wè travay yo fèt jou e nwi, pa gen kanpe vrèman, men ki dèle ke nou bay tèt nou pou nou fini ansanm avèk sa gen pou fèt la? Bon, dèle a, bon, minis lan te deja di l deja, pase nou pa gen yon dèle ki fikse, pase se yon travay pou nou rann èpòt la entènasyonal, se yon travay kontini li ye. Ok. E pou rès travay ki gen nan depatman yo, ke w gen pou fè yo, kijan minis, sa minis lan pwomèt ou, DDS? Non, li deja akonpanye nou. Pase depi nou wè travay yo kòmanse, se ke minis lan deja apwouve. La a, nou kapab wè gen konstriksyon k ap fèt la a, gen biwo k ap ogmante. Anba isi a la a, se te biwo Sunrise la. Anlè a la a, yo pral ajoute yon lòt biwo. Ki lòt liy ayeryen ki pral la, nou poko konnen. Men n ap kapab wè anndan an, tout anndan an, se travay k ap fèt, se konstriksyon k ap fèt pou ogmante nan biwo yo, pou ogmante sou sèvis yo. Èske vrèman se sèvis de dwàn nan, ki kote li pral plase, nou poko konnen. Men nou kapab kontinye gade pou nou wè anndan la li menm, ok, la a se travay k ap fèt, se netwayaj k ap fèt, sa vle di nan pati sa la, travay yo deja fini, konstriksyon deja fini, se netwayaj k ap fèt anndan. Ann kontinye vizite pou nou wè sa k ap, ann kontinye vizite pou nou wè anndan la, la. Se espas VIP, sa vle di se kote moun yo fè biyè, se anndan la yo rantre. Tout bagay ap fèt, biwo ap ogmante, ki kote sèvis de dwàn nan pral ye? Nou poko konnen. Ki kote sèvis imigrasyon pral ye? Nou poko konnen. Èske apre Sunrise gen lòt liy ayeryen ki pral sou, ki pral sou, èske apre Sunrise pral gen lòt liy ayeryen? Nou poko konnen. Men sèl sa nou konnen, JetBlue te deja voye yon delegasyon vin vizite pou wè èske y ap kapab asosye, èske yo menm tou y ap kapab la. Èske avyon JetBlue pral ateri sou pis la? Nou poko konnen. Kounye a la m pral mennen w sou pis la pou w al wè kòman sa ye. Kòman sa ye? La, nou egzakteman sou pis la. Ok, nou sou pis la la, se la ke travay yo ap fèt. Pa bliye pis la li te sèlman 1300 mèt, yo ap ajoute 500 mèt sou li pou vin fè li anviwon 1800 mèt. Jan mwen di nou an, ayewopò sa li gen anviwon 20 tan depi li te Ayewopò a gen anviwon 20 tan depi li te inogire. Li te sèlman yon ayewopò rejyonal, m kapab di yon ayewopò nasyonal, men kounye a la, yo vle fè li, men kounye a la, li pral vin yon ayewopò entènasyonal kote ke l pral kapab resevwa, li pral kapab genyen vòl k ap soti ladan l ki prale nan peyi etranje. Kote n jwenn dlo? Kot dlo ye?